Bienvenue à tous sou Haitian Educational Channel, kote nou enfòme w pou nou refòme w e pou nou transfòme w. E lòt videyo m te di nou k ap vini an, nou pral pale de kòman w ka envesti nan kripto monè oubyen cryptocurrency. Ok, gen plizyè platfòm ke w ka envesti ladan. Pi gwo konpayi ke w ka envesti nan kripto monè an, yo rele l Binance. E konpayi sa l gen 2 website. Si w nan Etazini, ou prale nan Binance pwen US. Ok. E si w nan yon lòt peyi ke Etazini, tankou Ayiti, ou prale Binance pwen com, pwen com. Ok, sonje, si w nan Etazini, Binance dot US, si w Ayiti oubyen yon lòt kote, w ap itilize Binance dot com. Ok. Ok, epi ou prale, ou pral anrejistre. So, ou pral Binance dot US lan, pou moun ki nan Etazini. W ap bezwen email, w ap fè password. Apre w fin mete password ou, sa vrèman enpòtan, sa e kote nou menm ki swiv chanèl mwen an, nou ka sipòte m. Nan kote w wè l di referral ID, w ap mete nimewo sa, 55708231. Ok, 55708231. Lè w fè sa, sa vle di w di sit lan se mwen menm ki refere w. Sa e yon jan nou menm tou nou ka sipòte m. Ok, e moun ki pral Ayiti yo, nou pral fè menm bagay lan tou. Nou prale nan register, oubyen si l an fransè, anrejistre. Se menm sistèm nan. W ap bezwen yon email avèk yon, w ap fè yon password. Epi w ap peze sa ankò, w ap mete m kòm referans, 55708231. Depi nou mete sa, n ap di sit lan se mwen menm ki refere nou. E sa l ap, sa yon jan n ap sipòte m. Ok. Apre sa, moun ki nan telefòn nou. Ok, si nou ale nan telefòn nou, n ap wè Binance dot US. Ok, kont sa, m fè kont sa espesyalman sou YouTube pou nou, pou m ka montre nou kòman mwen envesti. Ok. So, bagay sa yo se kèlke bagay mwen envesti ladan yo. E nou menm tou, m pral montre nou kòman pou nou kòmanse envesti. Epi si w pa nan Etazini, w ap itilize Binance dot com. Ok, sa e pou moun Binance dot com nan, se pou moun ki pa Etazini. Sonje sa. Paske si w nan Etazini, li p ap kite w jwenn aksè a Binance dot com. Ok, so, alright. So, nou tounen ankò. Epi nou wè, sa e kote si w vle depoze lajan, ou peze US dollar. Epi ou mete sa w ap mete an. Ok, sa e si w ap retire kòb. Sa e tout bagay ke w ka envesti ladan yo an, ok. Tankou la gen Dogecoin. Ok, tout bagay sa yo. Paske tout sa yo nou ka mande m kesyon, mwen m ap ba nou plis eksplikasyon an detay. So, ankò, pa bliye referans lan. Epi pou moun ki sou computer yo, ou ka itilize sit lan ankò. Sa e menm sit lan. Sa e menm sou sit lan, se menm bagay yo. Ok. Sa e si w ap ajoute lajan, deposit, si w ap retire lajan, withdraw. Ok, sa yo nan, lè w pral envesti, ou pral nan market. Ok. E tout bagay sa yo m gen pou m eksplike nou. Ok, si nou gen okenn kesyon, n a mete l nan kòmantè an. E mwen m ap reponn nou tout de suite. Pa bliye souskrip a chanèl lan, like videyo an epi separe l. Ankouraje m e mwen menm m ap envesti plis tan nan videyo sa yo. Ok, tchaw.